Jodi a, Vibe Cuisine pote yon ti bouyon pwa kongo pou nou. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou anfòm. Vibe Cuisine ki antre lakay nou pou yon lòt ti nouvo videyo. N ap di mèsi a chak grenn moun ki te abòne, ki te like, ki te pataje videyo nou yo. Mèsi anpil mes amours. An nou kontinye fè sa, ok? Pa relache, ann ale nan menm menm vitès lan pou nou rive avèk 20 000 K. Mes amours, jodi a nou pote yon ti bouyon pwa kongo pou nou, ok? Mwen kontan konnen nou tout konn fè bouyon pwa kongo. Sa se fason ke mwen konn fè bouyon pwa kongo. Silvouplè nan kòmantè la, moun ki konnen, ki pa konn fè bouyon pwa kongo konsa, pa vin pale anpil nan kòmantè lan pou mwen, silvouplè. Paske mwen wè anba anpil videyo moun ap di, non, se pa konsa m konn fè l. Mon Dieu! Fòk nou leve nivo a mes amours. Mwen pap di se nou tout ki konsa, men majorite medam ayisyèn yo, yo konsa. Depi se pa fason ke yo konn fè manje a, moun nan fè l, li pa bon pou li. En en. No, no, li pa ka konsa. Li pa ka konsa mes amours. Se youn nan rezon ki fè ke manje, oubyen kwizin ayisyèn nan pa evolye vrèman vre. Nou gon bèl kwizin nan men nou, men malerezman, akoz ke nou tèlman rete kote n rete an, se la sèlman n vle rete, kwizin nan pa evolye. Se pa fòk mwen fè l menm jan avèk ou menm ou konn fè l la. Nou pa t leve nan menm katye, nou pa t leve nan menm lakou. Ok? Mwen espere ke nou konprann sa m di a. Mes amours, pou nou fè bouyon pwa a, nou te ka fè l plizyè fason. Mwen menm, mwen deside fè l konsa. Ok? Mwen mete lwil nan chodyè mwen. Apre sa, mwen ajoute yon ti pat tomat. Mwen kite pat tomat la byen fri. Apre sa, mwen ajoute dlo vyann nan, ok? Paske mwen te gentan bouyi vyann mwen apa. Lè ke mwen fin mete dlo vyann nan, mwen ajoute pwa kongo a. Lè m fin ajoute pwa kongo a, mes amours, mwen kite li fon bouyi avan ke mwen pral ajoute lòt engredyan yo. Tankou yanm, bannann, kawòt, ok? Mwen kite l fon bon bouyi avan. Apre sa, mwen ajoute li. Ok mes amours. Lè m fin ajoute li la, m ap brase li. Apre sa, mwen pral ajoute yon ti dlo ladan li mes amours. Ok. Lè m fin ajoute ti dlo a, m pral mete yon ti poud magi. M pral mete piman dous. Epi, m ap mete jiròf ladan li. N ap wè ke nan majorite videyo m yo, mwen pa mete piman, grenn piman an menm, ok. Se paske kote mwen ye a, mwen pa jwenn stil de piman sa yo fasil. Se yon piman wouj mwen konn jwenn, pafwa li konn pike tou, men m pa jwenn li fasil, se pa aza konsa m ka jwenn piman sa yo, ok. Se sa k fè n ap wè, m toujou itilize piman dous, itilize piman dous pou m mete jiròf ladan li. La, mes amours, m pral kite li fon bon, bon bouyi. Paske mwen vle lòt engredyan yo byen byen kwit. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la ki toujou ap gade ti videyo nou yo, kisa w ap tann? Vini, vin fè pati de fanmi an. N ap vrèman kontan si w ta vin fè pati de fanmi sa. Bon, aprè kèlke minit l ap bouyi, kounye a la nou pral ajoute vyann nan mes amours, paske nou potko ajoute vyann nan, m pa t vle vyann nan kraze, se sa k fè m ajoute l an dènye a. Ou menm ki konn fè bouyon lòt fason, ou kapab fè bouyon lòt fason. E sitou nou wè nou pa mete kokoye, ou kapab mete kokoye. Si ou konn mete lòt bagay toujou, ka toujou mete lòt bagay. Nou menm se konsa nou konn fè l, se sa k fè nou pote l pou ou konsa. Ok mes amours, m espere ke nou konprann sa m di an. Bouyon la preske bon mes amours. M kite l fon ti bouyi pou li, ou konnen, m fèk mete vyann nan, m kite l fon ti bouyi pou vyann nan ka byen marine ansanm avèk rès engredyan yo. Ok mes amours, an nou kontinye gade. La a bouyon m gentan bon mes amours, kounye a m pral drese bòl mwen pou m al manje. Moun lakay mwen pa renmen bouyon, ok. M ka di bouyon sa se mezi mwen menm ki pral manje l paske moun lakay mwen se goute yo goute bouyon, yo pa renmen bouyon. La a mes amours, oulalalalalala, ooh! Bagay sa tèlman bon. Mwen si m pa t bwè bouyon sa, m te ka pa fin fè rès semèn nan. Mes amours, mwen espere ke nou te renmen ti videyo a, mwen espere ke nou te renmen ti bouyon an. Pa bliye abòne, kite yon ti like pou nou, ok? Epi pataje videyo mes amours. Kontinye pataje, kontinye pataje. N ap tounen avèk yon lòt ti videyo pou ou. Bye bye!